Men ni, men ni, men ni. Men malèt. Leve, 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 leve. Fè vit, fè vit. Kote m pral ak malèt sa? Se pa sa w bezwen? Kòman sa m bezwen? Fè vit leve. Al jwenn papa w. Ki kote m prale? Paske w frekan, w depase lè bòn nan kay la. M pa konprann jan menm menm nan kay la. Ale, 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 ale. Kòman sa manmi? Kite m nan kay mwen! Manmi, pa fè sa. Eseye konprann mwen pito. Se pa sa w te bezwen? Ou pa ka, m pa ka gen nèg mwen nan kay la pou w ap bay manti sou li. Kòman w fè ap bay manti sou li a? Antoulèka soti. Si e bezwen mete m mete malèt ou a deyò, m ap mete l deyò. Oke? Manmi, mwen p ap ka ale. Kòman w p ap ka ale a? Mwen pa menm konn kot papa m rete. Epi w t ap pran pawòl konsa depi talè w t ap pale konsa? Ou pa konn kote l rete epi w ap pale konsa? Epi tou mwen pa leve a papa m, mwen pa abitye a papa m. Kounye a ou vle m pèdi nèg mwen an la? Manmi, mieux vaut pèdi mari w lan ke. M p ap ka pran sa nan men w. Fè vit, si e pa vle w bagay m ap mete malèt la deyò pou ou. Ann ranje kò w. Ann ale, ah! Lage m, lage m, lage m, lage m. Ale, ale, ale. Hein? E tande w pa tande nan zòrèy ou? Men malèt ou a m di w mennen, pran l, ale. Men, ale. Pa manyen m pa vin sou mwen. Tande, ou tande sa m di w la wi? Ou renmen m, m p ap janm dakò m pèdi nèg. Ou renmen m epi w ap pale nèg mwen mal konsa w ap fè manti sou li. Mwen pa ka bay manti sou li. Antoulèka ale, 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 fè vit. Fè sa vit sa. Ale, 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 ban m kay la, ban m kay la vit. Bon manmi m pa gen kòb, lè sa w mete m deyò, kisa m pral fè? Wa degaje w pase pa ti pòz prensès w ap fè anndan kay la la. Fè sa vit, ale, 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 m pa ka gade w la ankò paske e manti w ap bay la, m pa. Epi gade, bliye wout sa tande, pa janm mete pye w la ankò. Bliye l. Epi bliye si m egziste pou ou. E avèk papa l la l vle m tounen wi. Papa w deja yon vakabon anyen l pa itil. Lè m t ansanm avè l, e redi m t ap redi, pase mizè avè l wi. Pou jiskaske m mete w wotè sa, yon vakabon sa. Epi m jwenn yon bon nèg ap okipe m ban m tout sa m bezwen konsa pou w ap bay manti sou li. M pa bezwen w, m pa bezwen w ankò. Ale. Ey, Limena, sa w ap fè la toujou? Ou rete la toujou? M ap chanje kle a, tande. Menteuse, gad figi w. Pa t janm panse se te konsa w te ye, non. Al jwenn malandren parèy ou a, ale. Al jwenn vakabon an, li pa itil ou. Epi w ap vin joure nèg mwen genyen an pou li. Oh mesye oh, gad sa manmi fè m wi. Manman m mechan anpil. Oh, si m te jwenn yon moun, m ta mande yon ti èd, yo ta ban m yon ti kòb, petèt m ta jwenn pou m peye bis m al jwenn papa m. Byenke m poko konnen kay lan, men fòk m te rive nan vil lan kanmenm. Sa w kanpe la? Sa k pase? Kòman sa k pase a? Depi talè m ap plede mache, pye m fè m mal mwen. Kòman si m dekouraje a? M di w pye m fè m mal, m pa ka kontinye mache ankò. M pa fin kwè se te paske nan mache a te fè w kontan bouk ou tou de kou konsa w dekouraje. Dat m ap mache la. Oh my God. Men, nou ka fè yon rive lakay mwen, kisa w panse? Rive lakay ou? Ou serye? Ou gentan bliye sa m te di w? A di w pa vin kontinye ankò avèk menm konvèsasyon sa a. Pa vin kontinye? Mwen m di w toutotan ke ou pa ban m verite konsènan de manman w lan, mwen p ap pral lakay ou. Men finalman, se toujou menm, chak fwa, chak fwa nou rive nan yon diskisyon, bezwen, m gen enpresyon gen kèk moun ki gen ap fè tèt yo jis pou yo ka dezamoni nou. Paske se toujou, prensipalman, se toujou menm pawòl sa ou toujou vin ansanm avè l pou w brize kè m, pou w vin fè yon seri de bagay ki ou konnen k p ap mete m alèz. Waw! Men non, se pa kesyon brize kè. Se jis ke m vle konnen èske manman w la? Ou toujou ban m yon pawòl, wi manman w la, e m pa janm ka wè l. Kote l ye? Tande sa. Se pa ke m ap kache w. Non. M vle avè w tout verite, men fòk ou ka konprann. M toujou ap mande papa m pou manman m. Men papa m toujou ap di manman m la, l pa mouri, men m toujou ap ensiste, m toujou ap pèsiste l. Men m pa ka goumen avè l. Sa m ka di? Chak fwa m di l, papa, kot manman m, m bezwen manman m, men ou ka konprann sa ke m grandi pou kò m, m bezwen rekonèt manman m, poukisa? Men papa m p ap janm ka ban m, anojou pa janm ka ban m yon verite. Kisa w pa ka konprann la? Kòman? Ki prèv m gen de sa w ap di m la? Sa k pou di m se pa toujou manti w ap ban m la? An! Finalman, se yon moun ki bèl, ki genlè bezwen mete moun nan. Non, se pa kesyon de moun. Kòman pou ta fè konprann pou m ap di w konsa ke manman m la ou dimwens papa m la, ou bezwen rekonèt yo epi m pa janm ka montre w li. M ap di w ke l la, li la, li la epi m pa janm ka montre w li. Kòman w t ap santi w menm? Ou wè m di w sa, m ap retounen, m ap retounen di w li ankò. Toutotan ke ou pa montre m manman w, si se pou m al lakay ou, pou m al rankontre manman w, m prale. Men depi se lakay ou konsa konsa, mwen pa prale. Finalman, e tout tan nou gen ansanm, tout tan nou gen n ap andire ansanm, li pa pase dans le vide? E pa dans le vide. Mwen m di w sa m fin di w li. M p ap redi w li ankò. Toutotan ke mwen pa rekonèt manman w, m pa pral lakay ou. Si w lavi. Sa k ta di se manmi ki ta fè m yon bagay konsa? Yon nèg gen kouraj mete m deyò pou yon nèg li genyen, ki pa menm yon bon moun. Lavi sa. Oh, eskize m mesye. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, m pa pli mal gras a Dye. Yon ti èd m t ap mande w silvouplè. Nan kisa w ta bezwen m ede w la? Mwen te nan kay avèk manmi m, li mete m deyò akoz yon ti pale mwen t ap fè avèk li, li manke konprann mwen, li mete m deyò pou m al jwenn papa m. Men papa m pa rete nan vil isit lan, se nan lòt vil li ye. Mwen pa gen kòb nan men m pou m kapab peye bis. Mwen t ap mande w si w gen kòb silvouplè w ta fè m kado yon ti kòb pou m te kapab peye bis. Men cheri, yon bon, yon bon timoun tankou w. M pa gen kè, m pa gen ase kè pou m te ka kite w nan wout la wè mon sèl, paske m ap m bezwen moun pou m marye, pou m fè vi m. Ou pa sove, pa etone pou sa. Pa etone m pa pou sa, pou sa w etone a? Yon bèl timoun tankou w, dayè mwen menm m se kretyen, ou yon se kretyèn, n ap fè vi ansanm, kisa w, m pa ka lage w nan lari a pou w al jwenn papa w lè se yon bèl timoun tankou w. Di m kisa w, paske m prese. Fò pale cho. Kesyon sa, m fòk tande m touche. M ap tande w. Kesyon sa, se youn nan kesyon k ap arive pa detwi tout tan ke nou envesti ansanm yo cheri. Men, fò w ka konprann sa tou. M pa gen tò. Si gon moun ki gen tò, se papa m li ye cheri. Paske m toujou ap pèsiste l. Waw. Bon sa w gen la kounya? Poukisa w lage kò atè a la? Non, oh, poukisa w kriye? Non, franchman, gen la pa konprann. Ou pa konnen si se nan enterè w ke m ye. Kòman w ta fè, kòman pou w ta fè konprann ke mwen m t ap ka aksepte yon jan de bagay konsa? Hein? Paske w konnen chak fwa w rive nan kesyon sa, se feblès mwen li ye toujou ap atake nan feblès mwen. W ap blese m. Ah, men se sa, kidonk m santi gen yon bagay k ap, ki kache. M vle konn verite a. Kot sa w pa ka konprann nan? Hein? M pa gen verite m ka ba ou ankò. Oh, ou pa, kòman fè chak lè n ap pale de sijè sa dlo toujou ap sot nan je w? Se di ke gon verite ki kache ou pa vle di m. Men si m te gon verite che m t ap di l deja. Paske sa se feblès mwen ke l ye. Matant Jàn di m li gen yon bagay pou l eksplike m konsènan de manman m. Men m pa janm ka jwenn chans pou m pale ansanm avè l. Ou ka konprann sa? Kòman ou pa jwenn chans lan? Si l di w ke l gen yon bagay pou l di w, pèsiste l si ke w te vle konnen, si w te vle konn verite a tou w ta pral pale ansanm avè l. Paske m dakò, m pral lakay mwen ansanm avèk ou, epi lè n rive pou nou chita, pou nou pale, pou nou pataje tout ti je, kisa w di m pale cho m pral ale paske m prese. Men mesye, mwen pa t di w m gen pwoblèm mari. Non cheri, nan lè sa la, si m kite w nan lari a la, tout aksyon ka rive sou ou la. Nan lari a gen vòlè, ou wè y ak gwo malèt ou nan men w, yo pa konn kisa w pot nan malèt ou, yo ka menm sasinen w la. Mèsi mesye. Se vre? Mèsi. Mèsi pou chaje sa. Bòn vwayaj. Mèsi. Ok, sa pati sa. Y ap pran nan lari a la, vòlè ap pran nan lari a la, m pa do a nan piga w di m gen move kè non, m ale wi. Panse a tèt ou, lè w rive pi devan si w pa rele m, w a rele m, m ale wi. M mande mesye a yon ti kòb pou m ta peye bis li. Jan m mande mesye a kòb la avèk sajès sa, pou se sa l di m. Li bezwen fanm. Tout sa se manman m ki koz. Ah, mwen kòmanse ap fè nwa anpil la wi. M pa konn kisa m ap fè. Si w w te vle konn verite, ou ta pral pale ansanm avè l. Kounye a la, mwen menm m bezwen konn manman w, kòm chak jou m yon pawòl, w ap vin di manman w sesi, manman w sela, e m pa janm ka konn verite a. Kounye a mwen lage dèyè w atè a la ap kriye. Vini cheri, vini pou nou pale. Leve non bebe! Ann pale cheri. Il fòk ou konprann mwen ok, fòk ou konprann mwen lè ke m pale ansanm avè w. E ou konnen depi 6 an sa, 6 an ke nou gen nou ansanm nan, se pwoblèm. Ou konnen ke paran m pa janm dakò relasyon sa. Li depi le kòmansman li pa janm te dakò pou mwen. Bon li menm pale de pawòl pil djèt sa ou t nan tèt ou a, ou konnen ke m soufri anpil pou relasyon nou. Kidonk èske m te ka rete san ke m pa rekonèt manman m? Ou menm tou w ap di m ke ou pa rekonèt manman w, men ou la ap pede di m li la, li la, san ke ou pa janm wè l. Hein? Men ou konn yon bagay cheri, ou konn lanmou pa gen fwontyè, lanmou pa gen baryè, lanmou pa konn granmoun, li pa konn timoun, lanmou pa gen sous-estimasyon nan sa. M konnen sa w di a. Cheri a pa anyen cheri, esansyèl la se kè nou ki pou deside. Chak fwa w bò kote m ou fè kè m frizone. Se sa w chache konnen cheri. Papa w, wi li ka enpeche sa, men pa bliye, se kè nou dabò. Ou konprann? Men esansyèl, li fin ta cheri. M pral kondwi w al mennen w lakay ou pito. Pito fè sa vrèman paske m pa vle al lakay la pou kò m. Mwen ben ale. Pa menm sa pou m fè ankò. Men men fin aswè nèt. Si m te jwenn yon lòt moun k ap pase, m ta mande ankò. Gade nan kisa manman m mete m. Mache la se kòmsi m santi m gen yon bagay sou mwen. M santi m gen yon bagay. Ban m gade sa m manke la. Telefòn mwen la. Waw, m bliye bous mwen. Yon kote m prale a, m pa ka ale san m pa al ak bous la. M ap bezwen katon pou m achte, pou m fè tout bagay. Fò m tounen al dèyè l kanmenm wi. Mezanmi, bon mesye a di m gen vòlè nan zòn nan. Men l ap fè nwa la, men li gentan fè nwa anpil la mezanmi. Hee, gad pwoblèm wi. Bon, si yo pran malèt la nan men m. M pa ta vle pou yo ta pran malèt la nan men m. Bonswa ti cheri. Bonswa mesye. Sa va mwen pale pou kont ou. Ta sanble w gon pwoblèm. E sou vizaj ou m sanble w gon pwoblèm. Sa k pase w? Nan lè sa w chita yon malèt devan w. Wi mesye, mwen gen yon pwoblèm. Kisa w genyen ti cheri? Mwen gen yon pwoblèm avèk manman m. Avan tou, m ka fè w ti chita bò kote m? Mwen gen yon pwoblèm avèk manman m. Mwen ap pale avèk li, li mal konprann sa ke mwen di l yo, li chwazi mete m deyò pou m al jwenn papa m. Li kon fè se nan lè sa li chwazi mete w deyò? Bon, se sa k nan lide l, se volonte l, li fè volonte l. Men kon fè se lè w chwazi vin chita? Mwen bezwen èd, paske li voye m al jwenn papa m, papa m pa rete nan vil lan, se nan yon lòt vil li rete, mwen pa genyen kòb nan men m. Emil gentan fin fè nwa, m pa konnen kisa pou m fè. Ou chita lontan la? Wi, wi, bon bon ti tan. Ou te jwenn lòt moun ok ou adrese yo, yo rejte w? Wi. Men nan ki vil, nan ki vil menm ou prale? Kòdja, se la manman m di papa m rete. Men nan lè sa, m pa panse ke w ap jwenn bis. E vre? Non. M pap jwenn bis pou m ale Konkòdya nan lè sa. Avan tou, m te sipoze mande w, kòman w rele? Non pa m se Laura. Mwen m se Romeo. Romeo? Anchante Romeo. Dakò, pa gen pwoblèm. Men, èske m pa ta, m pa ta bezwen gen nimewo w tou sa? Bon, m pa wè sa yon pwoblèm. Non, sa pa enpòtan. Sa ki enpòtan pou mwen la a, pou m te kapab jwenn yon moun ede m pou m ale jwenn papa m. Non, atansyon. M panse depi w jwenn Romeo, se ke w jwenn ak tout solisyon. Vrèman? Pa panse w jwenn ak Romeo se yon move moun ki pral abize w non, ou jwenn ak tout solisyon. But m pa wè ti pwoblèm sa w gen la ki pa t ka rezoud. Tou senpleman ke li kòmanse fè nwa e nan lè sa ou p ap jwenn bis ankò. Gen yon ti otèl ki pi ba la. M pa gen pwoblèm, m ap peye otèl la pou ou pou fè sware a. Nan demen maten, w ap leve, ou pral nan odevèd la pou fè tikè pou al vin bak mwen. Mwen menm tou m pa ret nan vil la tou. W ap koute m? M pa ret nan vil la, se pase m pase m vin regle yon bagay. Nan ki vil ou di papa w rete a menm? Konkòdya. Men Konkòdya m rete tou. Vrèman? Men kòman papa w rele? Papa m rele Gran Paran. Gran Paran, Gran Paran, Gran Paran. Konkòdya gen anpil abitan ladan l. M pa ka konn kiyès vrèman vre. Bon, koute m, m ap mennen w nan otèl la, m ap peye sware a pou ou, e m ap ba w kòb tou demen maten pou w ka fè tikè bis la pou w ale. Nèspa? Men m panse ke nou ka chanje kòdone, si sa pa enpòtan. Bon, mesye Romero, ou di w ap peye otèl pou mwen, w ap ban m kòb pou m peye bis. A ki entansyon? Pa di ke ou pral dòmi tou nan otèl menm kote avè m, kote m pral dòmi an. Laura, pa enkyete w. Paske m te di w sa, depi w vin ak Romero, ou vin ak tout solisyon ki genyen. M pa la pou m abize w. E m pa janm renmen tou pou m abize moun nan moman ke l gen pwoblèm. Si m di w ke m ap peye otèl la pou ou, m ap ba w kòb pou w peye bis pou w al jwenn papa w Konkòdya, men se e Konkòdya m abite tou, m vin la, m vin fè de twa jou pou m ka retounen Konkòdya. Pa bezwen met sa nan panse. Kidonk. Dayè ou se yon bèl timoun, m pa kwè si yon gason ta jwenn ou pou l ta abize w, se sa ki ta solisyon an. Non. Pa met sa nan tèt ou. Ebyen, ok. Kidonk, w ap al depoze m nan otèl la, M pral avè w. W ap ban mwen kòb la epi w ap tounen kote w prale a? Yeah, m pral avè w, m ap ba w kòb la pou, m ap peye otèl la pou ou, m ap ba w kòb pou w ka fè tikè bis lan demen maten pou w ale. Ebyen, ok, mesye Romero. M ap deplase avè w. Mèsi anpil. M ap deplase avè w, pa enkyete w. M ap peye malèt la. E poukisa w pa eseye mete w alèz? Mwen vrèman tris. Imajine w Tania, ou gen yon moun nan vi w, nou fin alèz, si w wè jan ke nou te ye. Nou te menm gentan gen pwojè pou n al, okontrè nou on semèn wi, nou rete pou n al marye. Apre pou w vin aprann moun sa twonpe w e li gen pitit deyò, kòman w t ap santi w? M ka konprann ou, se fi mwen ye tou, sa vrèman di, men lavi pa fini pou sa, dayè moun nan mande w padon tou, se ou menm ki kite l, se ou menm ki pa padone l. Men lavi pa fini pou sa, ou pa dwe rete tris toutan, ou pa konnen tristès la ka tiye w? Tania, bon m di w, m te renmen l anpil, men m pa kwè m ap ka rale l vin sou mwen. Imajine moun nan gentan gen pitit, nou gen maryaj pou n al fè pou n, ok, ok, si nou rive devan pastè a pou n ap marye, epi pou manman pitit sa ta parèt pou l kanpe maryaj la, kòman w ap santi w anndan an? Sa t ap di vre, men piske sa pa rive, mwen di w deja lavi pa fini pou sa. Dayè w konnen nan lanmou gen anpil obstak, ou konprann? Men sa moun nan fè a l pa bon vre, li pa bon, se te mwen menm, kòmsi m t ap wè sa di pou mwen anpil, men ou pa dwe rete toutan toutan w tris. Eseye fon pase sou sa, eseye fon bliye sa. M pa ka pa tris Tania. Se tout tan mwen menm avè l nou fè yo, tout tan nou pase yo. M ap panse a tout. Men, m pa kwè m ap bezwen l ankò. Ebyen, sa vle di Joanie, ou kite l nèt? Daprè mwen menm. Ebyen, se sa k fè m di w ou pa dwe rete tris toutan. Dayè, ou vrèman jèn, ou pa ka di m ou rete la, ou rete la, ou deja pran yon desizyon ke ou pa avèk yon moun ankò. Epi pou kounya, pou rete la ou sèlman tris, ou ka chwazi yon lòt moun pou fè vi w. Tania, bon, m pa di m p ap pran yon lòt moun non, men fòk se ta Bondye pou ta ban m moun sa, paske m poko wè l, m poko wè l. Dayè Djoumale ou pa janm konnen tou. Sèl sa m konnen kou rive devan moun pa w la ke w ap kanpe avè l, w ap rete pou fè vi l avè l. Moun sa se pa t moun pa w lan l te ye, si w ka wè tout sa yo rive, se pa t moun pa w lan l te ye, li te deja gen fwaye pa l deja, sa vle di se pa t moun ou an l te ye. Ou sipoze chwazi yon moun Ou pa ka rete konsa w ap panse avèk yon moun toutan, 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 epi pou jwenn moun nan menm li byen ere. Bon, m pa kwè chwa sa m ap fè l pou kont mwen non. M ap mande Bondye pou l ede m fè chwa. Ebyen, si w ka priye, priye, men sèl bagay ou pa ka rete w ap panse, tristès la ap fin avè w. M konprann. Ay, Djoumale, ou konnen zanmi m ou ye ke m renmen w anpil anpil. Mwen pa vle w ret tris, ou fè m tris tou. Gade nou vin la pou n enjoy nou epi gade ou vrèman tris, ou fè m tris tou. De tout fason, m pap kite w tris. Ann ale, ann al relax nou. Mesye, pa sanm pa janm antre. Ti travay sa ap fin a ti nèg la wi. Oh chéri. Chéri. E m ap plenyen la wi, m wè w pa antre. Pa fòt mwen non bae. Yè swa mwen gen yon aktivite m t ap mennen epi tou. Chita non, chita. Se sa k fè m pa antre. Men apre sa, kòman w ye? Ah, la wi. Ou manje cheri? M fè sa wi. Ah bon, ok, apre sa kòman w ye menm? M anfòm. Kòman nwit lan te ye? Tout bagay anfòm? Pa tèlman byen non. Sa k pase cheri? Bon yè swa te gen yon ti pwoblèm la. Ou menm ak kiyès cheri? Pa gen lòt moun nan kay la non? Avèk ki moun? Laura, èske w wè Laura la? Non, ou konnen m fèk parèt cheri, m pa konnen, li ka nan chanm li. Li pa la, li kite kay la. Cheri, sa w ap di konsa poukisa menm? Wi, li kite kay la paske li te gen yon ti diskisyon mwen menm ansanm avè l li t ap fè, l ap bay manti sou ou, men m pa kwè w ap fè bagay sa yo. Men, Laura, kisa l ap di w konsa cheri? Li di m konsa, gen de jan w ap sèvi avè l nan kay la, w ap gade l, li pa kontan, tankou lè l nan douch li, l ap benyen, ou ouvri pòt sou li, apre w ap pwopoze, w ap di l eskize, tout sa yo pa fè l byen. Laura di w tout bagay sa yo? Wi, lè l nan chanm li ankò, w ap antre sou li. Men, sa vle di la ou mete Laura deyò? Bon, m oblije mete l deyò paske li di konsa, si ke mwen pa klase w byen, ou p ap ret nan kay la, li menm, lè w ap antre, li p ap kite w antre. Men, Mwen di l, olye ke li mete w deyò anvan, li menm k ap soti li pral jwenn papa paske m p ap dakò pou m pèdi w pou li. Men cheri, èske mete l deyò a ki te meyè solisyon an? Ou ta tann, nou ta planifye sa, men ou pa ka mete l deyò pou kò w. Men Laura, bon, m wè l nan kay la la, li pa, m pa kwè Laura ta pral di w yon bagay konsa tou, men ou pa gen dwa mete l deyò san m pa t konnen tou, paske ou konnen. Laura la mwen byen apresye Laura nan kay la ou pa ka mete Laura deyò konsa non. Kòman w apresye l la? M pa konprann. Talè m poko konprann sa w ap di m la. Repale, redi m li ankò. Non, m apresye Laura, sa vle di si w mete l. Kòman w apresye l la? Nan ki sans w apresye l la? Apresye cheri, paske ou pa ka mete Laura deyò san m pa okouran, w annik mete l deyò, men li pa fè sans. Men se pitit mwen li ye, ou menm se nèg mwen ye. Mwen konprann, men fò ou konnen tou, si pitit ou, m ka, m apresye l, paske Laura se yon jèn timoun li ye, ou pa ka lage l nan lari nenpòt ki jan. Men, jan n ap pale ak pa fè m byen, li pa kab fè manti sou ou pou l di w konsa men kisa w fè, e m konnen w p ap fè yon bagay konsa, paske jis ou konnen mwen, mwen renmen w, m p ap janm dakò pou, lè m lè l se pitit mwen vre, men ou konnen m renmen w, m p ap janm dakò pou l fè nenpòt bagay tankou pou l di l p ap kite w antre dèyè kay la se nou k peye l. Non, mwen konprann ou wi, mwen tèlman konprann ou, m konprann ou twòp, men ou pa t gen dwa mete Laura deyò. Tankou nan sans sa, bon, si w mete Laura deyò, kòm yè swa m pa t antre, ou gen lòt w ap tou kite, w ap mwen m ap pou fè de twa jou w ap dòmi deyò tou. Ay fòk m al chache kot Laura ye. Kòman sa cheri? M pa konprann sa w di m nan. A vle di tout sa Laura t ap di yo, se laverite oubyen? Bon, m pa ka di yo verite non, si w mete Laura deyò, fòk m al chache kot Laura ye. Kòman w pral chache Laura? Pou mwen menm m mete l deyò, sa pa fè m mal pou menm. Non, mwen menm, mwen, Pito olye w te mete Laura deyò, pito e ou k te ale w te kit Laura nan kay la. Oh oh gad de koze kote m pran la. Wè papa manzè, papa manzè toujou ap dèyè sous-estime m sou fason, sou fason m cheve m bagay. Men yo, men cheri a toujou ap di m, ou konn papa m pase, aprè m di madanm mwen sa, men di yo, cheri, ba yo tèt frèt yo ye, lanmou pa gen sous-estimation ladan l, lanmou pa gen baryè, lanmou pa gen fwontyè. Otomatikman moun nan antre nan ou se ofri l kè w men, kite l manifeste nan ou menm. Sa m di w la. M konprann sa w ap di an, men ba yo tou. Ou konnen fanm lan, ou pa ka ret sou li twòp. Depi fanm lan demoute w, ou demoute w sou fanm lan twòp. M damou. Prèske flòch, wi. M damou. M fidèl epi m damou. Ou damou? M damou. Paske jan m sou fidèl la, m pa twò renmen l. Ah. Si w met fidèl la, fò w met Castro dèyè l, frè. Ou konn konbyen tan m gen ak manzè? Poko konnen non, men m k ap di nou, frè. Plis pase 6 an, 6 an, m gen plis pase 6 an ansanm. A ben, wè men, manzè fè tout bagay mwen nèt, wi. Yo, manzè gate m, wè, konplètman, men. Manzè se li k amèn nan priyè m. Wè, le maten, m mèt di w, se kòmsi m te ka di w, son, yo toujou di w, lawouze toujou fè bonè anvan solèy rive. Sa bon, wi. Yo, bòs, le maten, se manzè ki pou vin leve m nan kabann. Ebyen, mon pòt. Tande, avan m dòmi, e li menm ki priyè m. Yo, fanm nan gate m, men. Yo, manzè gon kalite, oh. Waw, man. Pale la, m santi tèt ou kreve vre. Kreve sèlman, dò. Kreve, mon pòt. Yo, whatever nèg, whatever nèg m konnen k ap koze a fanm sa, m ap tiye nèg sa, piti. Ou mouri deja, swè sa. Ou janm wè kot rasta damou? Yo t konn damou, papa! Pa pase m. Ah, fè tenten. 1, 2, pap pa dap. Ah, monchè, m pa menm di w, yo wè fanm sa, men. M prè pou m fè tout sa k posib pou li, men. Ebyen, swè. Manzè jwe de wòl nan lavi m, m potko konn sa m ap di sa jodi a la. Sa, ou p ap janm ofri m bòz ankò. Lage l non. Oh. Sa vle di, tout sa Laura t ap di m li la verite, cheri? Mwen pa, mwen di w li ankò. Olye w te mete Laura deyò, vomye ou te mete, ou te pran ti malèt ou a, ou te sòti, ou te kite Laura nan kay la. Kisa? Oh. An, sa vle di tout tan w ansanm avè m nan kay la la, pitit mwen te gentan enterese w? Non! Bon, ou fòk ou wè bagay yo. Laura s on jèn timoun, mwen s on jèn. M plis enterese a Laura paske, bon, mwen m te ka di, ou menm ou te avè m paske m pa konn sa w t ap chèche. An, sa vle di se Laura ki te enterese w, mwen m pa t enterese w. Pandan se tan w ap pale a, kòm ou mete Laura deyò, m pral chache kot Laura ye, m pral, m pral. Epi pitit la vini l esplike m yon bagay epi mwen m pran m mete l deyò tankou yon chen pou tèt ou menm. Non mwen m pral chache Laura. Franchman m pa t panse si se te yon vakabon w te ye. M pa vakabon non sof ke chache, chache, chache mezi pye w lè w ap chache. Bon, chache mezi pye m. Oh! Waw. Chache mezi pye w, mwen m vle pa vle, ti Laura vre. Franchman m egrèt m te frekante w wi. M pa t janm konnen si w te nan tout nivo sa. Ou pa bezwen regrèt, men chache mezi pye w kounye a paske m panse si w chache mezi pye w l ap bon pou ou. Ou p ap fè yon lòt move chwa ankò. Sa w di m la cheri? Ok, m ap chache, m pral chache ti valiz mwen la. Mete m di w, ou poko ka ale konsa m chita. Cheri, bon, nou gentan fin pale. Ou poko ka ale, ou poko ka ale pou m ale. Pase m mete pitit la deyò. Non, m pral chache l wi. Non, abe wi, se pou tèt sa m pral chache l. Men poukisa? Bon, mwen menm li deyò m pa al chache li pou mwen, m pral chache l. Non, bon, m di w se Laura ki enterese m. Bon, pou mwen menm se. Antoulèka, byen vini chita. Non, nou pa nan chita ankò. M pral chache li, m pral chache Laura, m pral pran ti valiz mwen. Kote li a, m a dòmi ansanm avè l, ok? Ou mèt rete la epi tou ou menm, w a fè sa w konnen. Manzè, premye wòl manzè jwe nan vi m se wòl manman m. Dezyèm wòl se wòl madanm mwen an. Men gon lè menm nou pa pou fou li la menm nan bay zany w ap vin w ap mande l. M ap mande l. Paske manzè gen pou l lage w nan wout. Pa sonje m te di w sa jodi an. Men n ap fè konplo sou do m mesye. Pa okenn konplo non. Ou konnen Rastaman nan gen may. Li gen may? May li ye zo. Pase m te konn fè pi mal pase w. Pase m te gen yon shorty bay, m te pi mal pase w e mafya. Ah, se madanm mwen konn ap pale konsa papa la. Yo bon kraze baz. Kraze baz. Yo wè si madanm mwen konn, wè si madanm mwen konnen konsa w ap pale avè m la. A kalòt l ap vin pran m la. E wè, ou konn moun wè ti Rastaman mwen pa ka di mwen. A degaje w. Yo, n ap pale, n ap pale tande papa. Yo. Anpil love. M al bay ti madanm nan love. Danyan, danyan, pa cho. Shit man. Gade ki an danyan preske pèdi yon frè mesye. Konnen l pa konnen fanm mwen. E pou sa m pran nan fanm mwen menm. Kè m fè mal pou ti Djedlay. M preske wè m preske wè m ap pèdi yon frè man. Fò m wè misye pou m pale avè l ankò man. Bagay yo pa dwe konsa. Bagay la gen 2 faz ladann, ou ka damou vre men ou pa twò ale, ou pa twò sipoze ale twòp. Fò m wè frè a pou n pale men. Fò m rele misye, fò m ba l yon bri. Demen si Dye vle fò m wè misye men. Oh, m poko janm sezi konsa non. An, sa vle di la, tout tan Nixon anndan kay la la, li renmen m, li renmen pitit mwen. Epi m kite nèg la pou vakabon an, epi m pran pitit la ankò m mete l deyò. Franchman pito m te rete avèk papa pitit la, m prefere m te rete ak papa pitit mwen, lè sa m t ap plis alèz. M t al nan ti blòdè, m pa konn sa m te pèdi nan ti blòdè. Bon kounya gade men pitit mwen l te renmen. Tonnè krizit mwen pap ka soti la. Swa ke l touye m oubyen mwen menm m fin avè l. M pa t janm konn si l te nan tout eta sa non. M pran ti malere a m mete l deyò. Ok m konn sa m pral fè pou l. Konnen l pa konnen. E wè l wè m la l poko konn kiyès mwen ye. Kote w pral a valiz sa? Toujou m deyò. M pap ret nan kay la ankò. Ou pap ret nan kay la? Ki kote w prale? Sa w pral fè a sak nan men w la la? W ap gentan konnen. Vin jwenn mwen. W ap gentan konnen sa m pral fè. Ki kote w prale? A vle di tout tan w anndan kay la la, a vle di ou renmen m, ou renmen pitit mwen? Si w wè sa w ap fè wonn pòt. Swa ke w touye m mwen menm oubyen mwen m pa bezwen, m pa bezwen nan tout bagay sa. Ou wè m pa bezwen nan tout. Oubyen tou m ap rele lapolis sou ou paske se yon vakabon nèg sal ou ye. Paske ou pa ka renmen ansanm avè m nan yon kay epi pou al renmen pitit mwen ankò. Sa vle di konsa w chwazi kenbe m? Enben fè sa w fè a. Konsa w chwazi kenbe m? Fè sa w fè a, lapolis m ap rele pou ou. Enben lage m non. Lapolis m ap rele la. Ou p ap ka fè wonn pòt la. M ap kase sa nan tèt ou. Si w vle m rete nan kay la, lage m. Pou si m rete nan kay la pou rete, pou m lage w. Ban m al mete l anndan. Te m di w yon bagay. W ap di m byen poukisa ou renmen m, ou renmen pitit mwen. Oh, mwen di w li deja wi. Ki stil de gason w ye? Ou menm ki stil de fi w ye? Si m te konnen w te nan eta sa, m pa t ap janm frekante w mete w lakay mwen paske se yon vye chen w ye, yon malpouwont ou ye. Sa vle di ou menm jan w te ye alò ou te panse m t ap ret avè w? Ki jan m te ye? Oh! Ah machè. Pa t janm konn si w te yon vakabon.